Yo, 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 what's up, what's up, what's up, good people? It's your boy, your brother, Pastor Gédéon Siméon Nerélus. Zanmi nou, e konstitisyon Etazini di ke, ebyen, Kongrè pa dwe fè okenn lwa ki pou fòse moun adore yon fason yon lòt. Ok, sa vle di Leta a legliz dwe rete separe. Men zanmi m, fò m di w, sistèm sa k pral monte la a, yo gen entansyon chanje konstitisyon an, ebyen pou yo kapab ba w yon relijyon fòse. Sa a, nou nan wout pèsekisyon. E sa fè n sonje sa ke Apokalips 13 di nou, de bèt yo. Premye bèt lan, se legliz leta a, dezyèm bèt lan, se fo pwotestan. E se Etazini. Ok? Donk, nou rive nan moman kounye a la kote peyi sa a ap pale kòm le dragon. E kòman l pale? Se atravè lwa yo. Lwa. Donk, ou mèt atann nou. Yo pral chanje lwa yo. Lè w tande depòtasyon an mas, se pa senp pwoblèm ekonomik ke l ye, men se pèsekisyon menm pou vrè kretyen yo ke l pral ye. E se sa k fè nou Ayisyen nou espesyal anpil. Ma va gentan fè plis live, men swiv nou tande, pataje, swiv e like e tout sa. Bondye beni w. Panse avèk sa, Apokalips 13, ou mèt li tout chapit lan. 1 a 17, e tèks mwen, ekri nou pou n pale. Paske gen anpil bagay ke w dwe konnen Ayisyen, kretyen, tout moun. Gédéon Siméon Nerélus. Peace.